Gon bagay ke m toujou demanti. M gade nou wè nou di ke se etranje ki kraze Ayiti. Espesyalman Lèzetazini, Kanada, Lafrans. Nou toujou akize peyi sa yo. Konnen ki analiz ke m fè? Nou menm, Ayisyen, nou alèz nan sa ke n ap viv la. Konnen nou alèz nan sitiyasyon n ap viv la, rezon. Nan tout peyi serye. Lè w chwazi, lè w renmen yon bagay, se pa moun ki chwazi pou ou. Ou chwazi sa w renmen, men lè w ap gade an Ayiti, nou wè ke olye pèp la, pèp la mèt te renmen yon bagay, li pa gen fòs ak detèminasyon pou l chwazi sa ke l renmen an. Nou toujou gade, nou toujou di ke se ban nou yo ban nou. Nou toujou di se ban nou yo ban nou. Men lè w ap gade sa k pase Ayiti la, m ap gade yon seri de moun k ap deside pou nou. Pou w ap gade se jan de chawa sa yo ke y ap fè. Pou w ap gade se jan de chawa sa yo ke y ap fè. Moun k ap deside pou nou, m ap gade mesye pou modèl plezi m wè granmoun sa ap pran. Se nèg Ayiti yo. M ankouraje nou ti mesye paske m sonje lè m te jèn tou. M sonje lè m te jèn lontan, m te konn bay jan de bagay sa yo, men se pa granmoun fin anvayi nou. Men se moman nou pou nou bay li, bay plezi. Men sa m ap swete nou etanke Ayisyen. E yon seri de moun ki pa t ap menm, ki pa gen enpòtans lakay yo. Men, kòm se pye lejè yo ye, yo kouche nenpòt kote yo jwenn. Epi pou yo, yo voye yo Ayiti, al okipe nenpòt plas ke yo vle a. Epi jounen jodi a, se sa yo ke y ap remèt. Dam sa, pou modèl plezi sa ke l ap pran. Èske moun sa yo k ap pase nou lòd Ayisyen, kiyès pou nou chwazi, kiyès pou nou pa chwazi? Èske moun sa yo gen moral? Men nou menm, depi nou, tout sa yo ban nou, nou pran. Nou chita, nou p ap manifeste, nou p ap fè anyen. Paske ensekirite bon pou nou, lavi chè bon pou nou, grangou bon pou nou, pa ka sikile bon pou nou, pitit pa al lekòl bon pou nou. Paske mwen panse si sa yo pa t bon pou nou, e krèy prezidansyèl sa a ke yo enstale a, depi menm jou a, nou t ap trase yon egzanp. Nou t ap trase yon egzanp pou sa pa janm repete ankò. Men, se pa sa nou vle, nou pa janm vle sa k bon. Paske nou la, n ap plenyen, n ap plenn, e yo pa respekte dwa nou, dwa nou pa respekte. Men pou dwa nou respekte, fòk nou montre ke nou pa kontan avèk desizyon ke y ap pran pou nou yo. Fòk nou montre ke nou pa kontan ak yo. Paske se nou ki dwe chwazi. Se nou menm ki pou pran desten nou an men. Se nou menm ki pou konnen kisa k ap bon pou nou. Ebyen, se te Francès Semèse di Nèg Melon. Jou n sispann dòmi, jou n reveye, epi n ap wè, n ap fè yon peyi menm jan ak tout lòt peyi. Moun sa yo ki pa gen valè lakay yo, ki yo voye al pase nou lòd, k ap fè krèy nan peyi a, e n ap wè nou p ap janm jwenn de jan de moun sa yo ankò.